Sa vle di tout fanatik, an pami, tout fanatik Malpougra, al abòne! TV SPS Haïti, ala radòt. Kèt men. Jodi a la fò l ban mwen. Jan m wè bagay la nan rèv la la, m pap ale san li pa ban mwen. Jodi a la, jan l pase pase. Fò l ban mwen la. Te mèt nan nwit la y ap ban mwen. Jodi a, jan m wè l la, fò l ban mwen. Lè w kanpe pou kò w la, kiyès w ap tann la? Yon moun m ap tann la. Yon moun w ap tann? Yon dyaspora? Dyaspora? Ou nan zòn nan la e mwen ki sanble ak dyaspora epi w di dyaspora ap tann ou bon. Sa pa enterese m mesye. Yon moun m ap tann. Ok. Sa vle di cheri, ou jwenn yon nèg ki byen pòtan, nèg la gen pil chenn lò, pil bag, pil bèl mont, epi jis w ap repouse m konsa? Sa pa enpòtan, m ap tann yon moun m ap tann la, ok. Ok, pa gen pwoblèm. M ale, sèlman m pa vle kòmsi pou ta di ou pa gen chans nan lavi. Wi ok, m ap ret jan w ye a. Ou panse sa? Kèt. Ye! M se pi gwo rapè nan mic la. Lè m pran mikwo m ap rape. Dibidibidi prapapa. Ye! Se mwen. Woy! Men rapè a bebe. Bon cheri, dat m ap tann ou. Nan anfòm chouchou sa k ap fèt? M anfòm. Ou anfòm? Bon, m sot pran plak la pou meyè rapè. Meyè rapè, mechanste dèyè do m yo ye, fantom dèyè do m, izolan dèyè do m, e lòt ti piti a, e black boy, black boy, bakri, tout moun sa yo dèyè do m, e la wi, e la wi, rapè de lane. Gwo rapè wi. Sa k pase bebe? Cheri, ou konnen m te anvi wè w, pa vre? A wi. Yè swa m E bon konba, bon konba osi. Bon konba bebe. Mèsi cheri. Yè swa m fè yon rèv. Men nan rèv la, m wè w ban m yon ti bèf. Jodi a, nenpòt jan sa ye, w ap ban mwen l. Men rèv sa menm, m pa kwè rèv sa se mwen l vini. Pase, sa w wè nan rèv la? Yon ti bèf ou ban mwen. Men wi, men pawòl la pale. Ay bèf la fenk akouche la menm la, bèf la pa mwen l ye. Gade m gade l pou yon nèg ki rele Loma. Kounye a m gade l premye pòte a. Pou mwen resi gen yon ti bèf, fò w de pòte. Premye pòte a pou m mèt bèf la, dezyèm pòte a pou mwen. E sèl yon sèl lefè m p ap ka ba w sa, lanmou p ap kite m fè tenten la. Lanmou pa ka fè m fè tenten. Mayline, e konsa bagay la ye. Alò si se nouvèl la w pran, bon m pa konn. Si se nan rèv la w ye, bay, bay bounda w. Bay figi w de ti tap epi reveye. Pase m p ap ka ba w l. Bon cheri, sa w ap di la, w pa konn sa k ti bèf la? Wi! Se celui qui porte deux cornes. Ou wè ti bèf pa m nan? A bouch li fèt. E vre? Wi. E jodi a m ta, fòk ou ban mwen l avan w ale. Ah, bagay ki fasil menm, m panse, e sa m ap di, e sa m konnen w pa yon gwo zye, m konnen w pa yon ensanse. Dayè bèf la fenk fèt, m panse se li menm ou mande a, a bouch ou m fè l. Ou pare pou w pran l? Prepare w. Ah, bon. On galan tankou mwen, konprann, on macho man tankou m. E sa m ta di tou. Ok. On ti bèf. Maa. Talè, sa w ap fè m la? Oh, sa w di m, sa w mande m? Ti bèf m mande w. Oh, gade, oh, ou ta di m sa, madanm, bon, ou pa di m bagay ti bèf ou mande m. Ah, ok, ok, ok. Kounye a m wè sa w ap di, w ap pran m nan plan de, ay gazèl la w mande. Moo. Woy! Ou kòmanse nève m la. M mande w ti bèf kounye a w ap vin fè m bagay makak. Ah, ou pa konn sa w bezwen, m ba w piti a, m ba w gaz. Ah, ok, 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 m wè sa l ye, ou gen gwo zye vre dèyè de gwo. E towo w vle oubyen towo do sou. Moo! Ban m ale tande paske si m pa ale m ap fè gwo zen la avè w. E sa k fè, wè, gwo bredjin ki pase la, pito e li m te pran. Ah, men al pran bredjin nan, al fout pran bredjin nan. E w ap pran pwazon. Men dèyè bèf moun, dèyè bèf lan w maboude. Ah, men ki a e lanmou do w? Bèf lan w te vle m ba ou, ou fout di a djòl mwen pou m fè l avè djòl mwen. Ah, men bon bèf e lanmò w te bezwen. Gad on kaka mesye. Men fout pran m pran la. Ou fèk kare pran echèk. Pa gon moun k ap gon bèf pou l fout ba ou l. Ala kaka. Non, e pou bay, e bay ki nòmal. Hein? Bon, manmzèl nève m wi la. Manmzèl fout nève m la. Manmzèl nève m. Manmzèl, oh, eh, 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 bon. Gade kaka mesye. Hein? Eh, eh, vin ba lo bredjenn. Vin ba lo. Vin ba lo frè m. Eskize frè m, m retounen nan wout mwen. Machè, on ti foli li mennen ak la. Sa k pase frè m? Eskize frè m. Ou pa konnen m? Ou pa konnen m? Non, m pa konnen w. M se sitwayen zòn nan, m se abitan zòn nan. E m se malpougra bon lafwa. Eskize frè m. Ou se yon demwazèl kareman ki vini. Imajine w, ou gade yon bagay pou yon moun, moun nan li fè yon premye pitit, li vle pou m ba li l. Sa l mande m, ou konnen l mande m frè m. E pa mwen, gade m gade l pou moun nan. Yon ti bèf. Ti bèf. Hein. Bon sa, m panse se yon bagay se yo t ap di m menn. M pa kwè nan ti bèf, nan zonyon m kwè tande. Nan kisa w kwè? Nan zonyon m kwè m di w. Nan zonyon? Yeah. Woy! Djòl ou gen rezon e santi chofè kanpe a. Sa w di a? E, men m ap kaka. Kèt, gad on pawòl mesye. TV SPS Haiti, TV SPS Haiti, TV SPS Haiti, TV SPS Haiti.